Kontak, ou pa ban m kontwòl moun ou t ap fè konplo avè l bò lakay la pou t al tire madanm mwen an, pou t al bay madanm mwen kout kouto a jij. M pa t fè konplo non. Fè silans! Yo fuck man! Ou ba l nan pye toujou. Yo man! Ou pral ban m kont kijan w fè ap pèsekite m jiskaske w bay madanm mwen kout kouto. Kijan w fè rantre nan zòn kote m rete a? Ou pral ban m tout kont sa yo. E aprè kont sa yo, si w gen yon chans, man se Bondye nan syèl la k ap ba li l. Wè sa m di w la? Wè bòs la? M pa kwè manzè ap gen chans pou li non. De tout fason, ou pral ban m kont. Ok? Ou pral ban m kont. Epi bòs la, ou pa nan pil chante avèk manzè tou. M ap kite l ban m kont anvan. Silans pa la, fuck me! Fè m gras non, fè m gras, pa touye m non. Kòm m wè w pa ka ban m kont de lanmò madanm mwen, ban m kòmanse fout li kèk souflèt men. Yo, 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 ranje tèt ou, ranje tèt ou, ranje, ranje. Sèvi avè l. Tire w pito, tire w nan pye pito, ranje figi w. Ranje figi w, fuck me! Nève me! Fè twòp efò bò sa. E sa w fè a e fè l ou fini. On fwa. Fuck man! Pa kanpe tèt ou! A e tout an. Bon lè menm li ka panse l ap byen viv toujou bòs la. Yo! Retire sa! Retire sa! Ban m valiz sa! Man! Retire valiz sa!.